èd. Kenbe kò gason, kenbe kò, kenbe kò. Yow! Bagay sa se bon, se bon pip non pap, men son pap non pip. Wout la vin pi kout. Piti, wout la vin pi piti mwen, wout la vin pi piti. Li vin pi kout tou. Li vin pi piti mwen. Li pi piti, li pi kout. Li toujou long, li toujou long, li vin pi piti. E vre? E. Ou te fò lekòl lontan, wi. Matyè yo te pi konsa. Matyè sa. Matyè, ou pa ka fè ou pa ka fè la, donk, ou menm. Wi, wi. 2002. 9. Wè, m konnen. Alò, e pou chans ou jwenn li. Pou chans, e wi. M pral di w, m pral di w. 9 plis 0. Hein, wè. 0 10. Hein? Ah. Chans te wi. Talè w te di l pou chans. Se pa chans, se konesans. Se pa chans, baz. Ah bon, e menm? Ou la pi kout menm. Ah ben, ann al non. Te a lajan. Lajan bon, wè, kenbe bon. Ah. Ou sa? Wi, m sa. Ou pa gen tèt menm. Bay, ou gen tèt ke ou gen youn gen de. Wi. Wi. Wè, sa mache. Ou a di, ban m yon bòl. Pa di w pa sou koulè w? Ou pa ka bwè? M pa ka bwè. M pa ka bwè, ou menm remèt mwen kè la. La. Wè, e ou k ap plede frape m, pa? Ou stop, monchè. Se pa sa non, ou k ap plede frape m. Ou stop, monchè. Lòt bò a dwat ou prale bay. Ou dwat, monchè. Genlè p ap rive, non? Atè a. Santi m on jan epi tou menn, machann nan men. M achte pou 50 dola kleren nan men l lòt jou. M te ba l 500 goud. Kounye a la menm, pou l ban m money, li ban m 30 dola. A di m dwe l 20 dola, m pa ka ale non baz. Saf. Sa te ou saf menm. N ap ale. Ou saf. Bon kou mwen baz. Bon kou. Ah. Ou saf. Misye saf wi. Oh oh. Wap fè la. Donk m pa te sa menn bo avèk yon boutèy tafya nan men w menn. Wap pran ba. Ou wè jan w mèg menn. Ay kle fòs sa wi menn. Ah konpè. Donk m pa te sa pou leve wè. Wap pran bas. Eh oh. Ey. E pa m pa twò nan egzamen an. Ah m pa gen moun malad menn, m pa ka al konpoze non menn. Granmoun nan malad la menn, bon m wè sa m pral fè la menn. Ki granmoun sa? Granmoun lakay la menn. Granmoun sa la lontan tou. Ah. Pè pou li. Pè. Men egzamen sa m tèlman pran pou l. Ou pèdi sou kò w. M tèlman pran pou l nou pran kana. Nou byen pase, pa gen pwofesè k ap siveye nou? Pa gen pwofesè ap gade m m ap pran pou li menn. M pran kana. M pa ka la menn, m pa ka la menn, m pa ka la menn. Ou konnen k pase? Gon nimewo menn, m gen egzamen m pa ka fè. Men m sonje m ta yon kalkilatris menn. M al sou Google. Ou pa kwè menn. Yo, m fè rechèch la sou Google menn. Mèt la pran kalkilatris la nan men m. M pa gentan jwenn rechèch la. Kiki li menm, li ta yon ti telefòn parèy sa. Kiki moute sou twòn menm. Kiki moute sou twòn menm. Telefòn sa al moute sou twòn? Ankò, li moute sou twòn. Pou m di misye pa ensi menm. Oh, an menm tan misye te sou pa ensi mi menm. Misye moute sou twòn menm. Misye fè l pa ensi mi menm. Konn lekòl la son gwo lekòl tou gen wifi. Misye konekte sou wifi lekòl la. Epi l moute sou twòn. Misye konekte sou twòn nan. Li fè rechèch. Sa fè m pran pwen an menm. Fè m menm. Sou ti telefòn sa. Misye moute sou twòn, konekte sou twòn. Epi konekte sou wifi lekòl la. Konn wifi a. Li konekte sou telefòn sa. Yo, m sou oubyen m gròg? Yo, m ap vini ande, m ap vini menm. Nou bay mwen tcheke la menm, m ap vini menm. Non, m ap vini, m ap vini. M ap vini. Tann mwen la. Pa pran anpil tan. M ap tann ou, baz. Pandan menn m ap konpoze kon a, m tèlman pran poul, m rale yon kalkilatris. M al sou Google. E vre menn. Nou pa kwè menn. Donk, m pran kalkilatris nan men m menn pou m monte sou Google. Oh! Epi talè w ap di m leve granm maten. No. Yon ti nez blanch. Vin koute mwen. Yo. Koute mwen. Ou gen yon pwofèt ou ye menn? Non, gen yon pwofèt mwen ye. Sa w konnen pa de bon wè. Ou wè sa ke ou vin rakonte m la? Ou wè sa m fon rèv menn. Jan kote ke m ye menn kon. Ou wè m pa te bay manti. Konsa mwen wè l menn. Sa w konnen menn? Pa te bay manti. Adoke menn m ap fon rèv konsa yèswa menn. Mwen wè jan ke w vin eksplike m bagay la menn. Nan pozisyon an men wè, jan w wè rad ou ye nan vè a. Ou wè m pa bay manti menn. Jan ke rad ou ye nan vè a menn, se konsa w te ye menn. Jan w wè ti pantalon, ti bagay. Wè, menm nan bò kanpe a menn, bò dwat la la. Se konsa m te wè w menn. Ou wè m pa bay manti menn. Sa w konnen ki pase menn? Wè si nou m pa nou kretyen. Wè boul sa? M pa t ap pa genyen non. M pa t ap pa genyen non, sa w konnen ki pase? Sa w konnen ki pase? Pandan ke w ap eksplike m rèv la konsa, epi ou vini ou eksplike m rèv la konsa, non, vye se pou konsa. Ou vini ou eksplike m rèv la konsa. Epi mwen menm, mwen ap eksplike m rèv la konsa, bay wè, bay kiki a. Ou di konsa ke li menm li moute sou po m nan. Ann al fè rechèch sou ti bouton an. M wè tout. M wè tout. Men aprè, pandan ke w fin eksplike m sa, sa w konnen ki pase aprè? M wè se mwen k al yon gwo bout baton. Ou pa di m sa m fè avè l non. Pa di m. Ou pa di m sa m fè avè l non. Ou touye m. Ou pa di m sa m fè avè l. Èske w touye m? Ah. Talè, ok. Sa w fè avè l? Sa w fè avè l? Gad, ey nou. Yeah! Baba!